Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou kontan avè w ankò jodi a, nou pral pale w de yon sijè ase enpòtan. Nou toujou ap kontinye di w mèsi paske w gade videyo nou, ou pataje videyo nou, ou fè moun vin abòne sou chanèl nou. Mèsi anpil, kontinye fè sa. Jodi a la nou pral pale w de yon sijè ou ka renmen l. L ap touche yon pakèt moun, sitou gason, men fanm tou. Pou kèl rezon lè yon fi vin lakay yon nèg, li mande l itilize twalèt? Alò, n ap pale de yon fi ki annafè avèk yon nèg oubyen ki pral annafè avèk yon nèg. Donk, li vin lakay nèg la, eksetera. Kesyon, poukisa fi sa a, le pli souvan a 99 pousan, byen di 99 pousan, fi sa a toujou ap mande nèg la itilize twalèt? Se senp. Alò, sa m pral di w lan, li pa konsène yon fi ki deranje, sa di sa k balonnen, ki yon twalèt kenbe l. M pa pale de vrè twalèt, m pa pale de kòmsi m te ka di w moun nan gon bagay kenbe l ki cho la, yon dyare pa egzanp. Non, e pa sa. M ap pale w de yon fi ki vin lakay yon nèg, li gon bagay nan tèt li. Epi l deside, li di nèg la, silvouplè, èske m ka itilize twalèt ou? Èske sa p ap deranje w pou m itilize twalèt ou? Bagay sa pa senp. Premyè rezon ki fè on fi ka mande w itilize twalèt, si ke l annafè avè w oubyen si l pral annafè avè w, sitou pou la premyè fwa. Li pral mennen envestigasyon nan twalèt ou. Premyèman, li pral gade nan poubèl ou. Èske gen po kapòt? Èske gen rès kapòt? Li pral gade tou èske gen kotèks ki anndan poubèl twalèt ou. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di te gen yon fi ki te pase la ki make teritwa l. Konsa tou, an palan de make teritwa, fi a gen dwa deside mete kotèks la, oubyen li fè yon jan yon kote kèlkonk li lage yon kilòt, yon soutyen, yon bagay ki gen rapò avèk fanm, yon fa, yon, m pa konnen kèlkeswa bagay la. Li lage l yon kote nan twalèt ou. Bon, ou menm kòm inosan, epi w di, bon, se pa anyen. Alò, lè fi a fin ale, ou di, a, sa pa anyen, fi a bliye tèl bagay. Bon, m byen kontan l bliye l, paske m pral rele l pou m fè l tounen ankò vin pran l. La, se teritwa l ke l make. M ba w de sans. Swa l al veye ki sa k nan poubèl la, konprenan ke si gen yon fi ki te make teritwa sa deja, oubyen li menm li make l. Atansyon, kenbe ti may sa byen nan tèt ou. Dezyèm rezon ki fè yon fi ka mande w pou itilize twalèt ou, se pou l gade pou l wè èske w pwòp, èske w se yon gason ki pwòp, èske douch ou pwòp, èske douch ou bèl, èske douch ou santi bon. Gen yon seri de moun, se konsa yo ye. Premye kote y ale lè yo desann nan otèl, se yon otèl pou yo amize yo, oubyen ann di ke yo pral lwe yon kay, oubyen yo pral achte yon kay, premye sa ki enterese yo se twalèt la. Paske nou konnen ke twalèt gen anpil moun ki konsakre anpil tan anndan espas twalèt la. Gen moun nan ki konn pran 2 a 3 zèdtan pa jou anndan twalèt la, lè l fèk leve. Se la l gade telefòn li, se la l gade televizyon l, lè l gade emisyon l, seri l, eksetera, tout videyo l nèt. Donk, li konsakre ti tan sa. Sa vle di ke sa se kòmsi se yon sanktyè ke l ye pou li, li santi l alèz lè l la. Donk, twalèt la enpòtan pou li. L ap gade pou l wè èske w pwòp. Twazyèm rezon ki fè on fi kapab mande w èske l ka itilize twalèt ou, se paske li te ba w manti deja, li bezwen pral korije manti sa. Ban m eksplike m. Pa egzanp, moun nan vini lakay ou. Moun nan, swa l te vin pou sa oubyen l pa vin pou sa, men lesansyèl se ke ou tèlman manyen l, li vin sou sa. Ok? Kounye la, sa k pral pase? Li te deja di w ke li gen règ li. Se sa l te di w. Mentnan, lefèt ke ou tèlman manyen l byen, ou fè l vin sou sa, sa vle di ke pa gen lòt fason pou l ranje sa, se just di bon, e m al nan twalèt la, pou l just retire kotèks sa, alò ki blanch li pa gen anyen ladan l. Donk, aprè bagay sa, ou ka menm sezi, ou di, oh, sa k pase la, a, m pa wè sa. E ou di, non, m gentan itilize, m gentan jete l nan twalèt la, m pwòpte m, eksetera. Poutan, l pa t genyen l vre. Alò, li te, swa l te gen kotèks la, men l konnen ke l pa t gen règ, oubyen li pa t gen kotèks la ditou, li pran pòz l ale nan douch la, nan twalèt la pou l kapab retire l. Se pa vre. Katriyèm rezon ki fè yon fi ka di w, silvouplè, èske m ka itilize twalèt ou, se ke li sou sa. Men l te deyò depi maten, li bezwen asire l ke li byen pwòpte bout anba l e ke pa gen pyès sant oubyen odè eksetera. Bon, se nòmal paske l deyò depi maten. Donk fò l fè yon tchekòp pou l wè. E lè konsa, si se sa ou bon, rezon an se paske li bezwen mete l pare pou ou. Ok, se sa li bezwen mete l pare. E sa ka rive tou konnen moun nan pipi plizyè fwa pandan jounen an. Donk li tou pwofite ale siye kò l, siye bout anba l, pou l byen prepare l pou l pa gen pyès odè pou ou, paske li prepare l pou sa. Mentnan, si w wè moun nan soti nan douch la, kòm ou pa konn sa l regle, men si se sa l al regle, enben ou fè dekabès. Mentnan, si l tounen, lè l fin regle l ou tounen, epi w la w ap bay diskou toujou, enben ou se yon egare. Senkyèm rezon ki fè on fi ka di w ban m itilize twalèt ou, se paske l bezwen al reflechi. Ou ba l twòp presyon, lè m di w presyon kòmsi ou ba l twòp pawòl, w ap chache konvenk li twòp, li menm li bezwen al konvenk tèt li. Donk li bezwen yon ti kote apa, ki trè entim, ki se twalèt ou, epi pou l chita pou l ap reflechi, pou l di, èske m mèt fè l? Èske m pa fè l? Èske m dwe fè l? Se kesyon sa l ap poze tèt li. Donk, nan ti moman sa a, li tou pwofite fè l. Alò, sa pral depann de lè l vini, lè l tounen kote w, selon vizaj li, ou gen dwa wè èske l byen reflechi, èske l pa byen reflechi. Sa pral depann de ou, se pou deside tout bagay sa kay fi a. Anfen, sizyèm rezon ki fè on fi mande on nèg itilize twalèt lakay li, se paske fi a l al fè on ti reflechi, men l di wi deja. Li di wi, men se ou menm ki pral wè wi sa. Alò, lè l soti nan twalèt la, epi swa li vin chita sou kabann nan, oubyen li kanpe, oubyen m pa konnen, whatever, oubyen li chèche yon bagay l ap li, epi l di w konsa, bon, e nan 10 minit m prale. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ou gen 10 minit pou deside w mete men sou li. Ou gen 10 minit pou deside w pou avanse sou li, pou fè l pwopozisyon an paske li menm li pare deja. Se senp. Kounye la, pwoblèm ou, se ke ou di, ok, 10 minit, kèt, ou kòmanse ap bay tèt ou pwoblèm, apre 10 minit, ou prale bay sa yo, a. E di ke ou wè ka a pèdi, ou pèdi konba, paske 10 minit, ou gen sèlman devan w pou konvenk, pou reyisi konvenk, ke ou deja pase 2 zèdtan ap fè w pa ka fè, li ba w sèlman 10 minit. Se pa vre. Se 10 minit pou deside w. Se aprè 10 minit sa, ou vrèman pa deside w, pandan li menm ke l deside l deja, men w pa wè sa, ou pa konn sa, enben ou echwe. Ok, se osi senp ke sa. Langaj kòporèl yo enpòtan. Bon, antouka, nou espere ke sa te vrèman fè w plezi, ti videyo sa ki tou kout. Nou espere medam yo tou pa twò kouri dèyè m paske m revele twòp sekrè yo. Pa bliye toujou kontinye pataje videyo nou, swiv nou sou Instagram, swiv nou sou tout rezo sosyo, Twitter e Facebook. A la pwochèn, nou swete w pase yon bon moman ap gade videyo sa. Ouf!